Manman, poukisa papa m chòv konsa? Se paske li entelijan anpil. E ou menm, poukisa w toujou gen tout cheve w? M pa ka pran lajan sa, ti chèf. Se fo lajan li ye. Bon, machin nan se yon fo machin tou, m pa wè pwoblèm nan non. Ti chèf, poukisa nou pa dwe fè bri nan legliz la? Pou nou pè reveye moun k ap dòmi yo. Ti chèf, poukisa ti sè w ap kriye konsa? Paske m ede l. A kisa w ede l la? Mwen ede l manje sirèt li yo. Ti chèf, poukisa w ap priye la? Manman m toujou di m pou m priye anvan m al dòmi. M te konn priye pou Bondye ban m yon bisiklèt. M pa t janm jwenn youn. M te deside vòlè youn, epi m priye pou Bondye padone m apre sa. Si w te gen 10 dola, epi m mande w prete 2 dola, konbyen w ap prete? 10 dola. 10? Ki jan w jwenn 10? Paske ou ka mande m 2 dola, men sa pa vle di ou pral jwenn li. Kote kanè a? Ki mwayen nou fè? Manman, m pa wè l non, kite sa.